Alo, èske w panse Guy Philippe. Ou sot poze yon kesyon. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mande m èske se m ap vini, wi m ap vini Pòtoprens. M ap vini. M ap vini Pòtoprens paske m fini pa wè ke Pòtoprens p ap kab pran lari. Kanpay entimidasyon an twò fewòs, yo p ap kab, yo pè, yo panike pèp la, yo fè tout nwit yè swa ap tire, yo ap bay lajan tout kote, fè tout bagay, met tout sistèm yo a an mach pou eseye evite mouvman sa a ki di fòk gon chanjman radikal. M ap vini pou bay tout moun fòs. M ap vini pou yo la avè m tou, se yo k pou ban m fòs. Jisteman, paske. Pou nou fè sa n gen pou n fè a la. Paske m ta pral di w ke. Fòk chanjman an fèt. E l ap fèt. Ou pa bezwen okipe yo ke met tout ti bagay yo deyò la, e y ap fè nèg tire, okip nèg ki pran pòz move yo. Ou pral wè lè pèp la nan lari, lè sòlda vrèman vre vle ede pèp la, lè polisye ki vrèman renmen peyi a, polisye serye yo, lè militè ki konprann wòl yo, ki serye yo, lè besap ki konprann wòl yo, ki serye yo, kanpe ansanm avèk pèp la, e mande chanjman, e egzije chanjman, e pran chanjman, e fè chanjman an, w ap wè si yo p ap kouri. M ba w garanti, e m di w sa, yo gen pou yo antere ti zam y ap fè pèp la pè a, yo gen pou yo antere l nan yon twou byen fon, oubyen se yo k pral nan twou a. Guy, pandan ou anonse yè e pou yo fèmen biwo leta, fèmen e de enstitisyon, ou presize e lapolis avèk lopital, sèvis ki itil yo fò yo toujou rete ouvè, men jodi an pouvwa a pran desizyon, yo revoke katèl majistra Jeremi an, tout moun ki te nan mouvman yo, pouvwa a ekate yo, ou gon reyaksyon sou sa, pouvwa a remonte fòs li, li montre ke se li k la, se li k pwisan, Se li ki gen kontwòl peyi a jiska prezan. Ou gon reyaksyon sou. Non, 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 non. Pa, fò n pa, pouvwa a di l revoke. Pouvwa a pran yon are. Mwen menm, mwen di m pa ba l dwa sa a. E m di tout moun Jeremi nou p ap pran sa a. Nou p ap pran l. Pouvwa a pa gen okenn otorite pou chanje okenn katèl. Pouvwa a pa gen okenn otorite pou l mete yon delege depatmantal. Sa a, se yon prezidan de la repiblik ki kab fè l. Kisa misye a ye pou l ap fè chanjman sa yo? Bon. Lòt non, m la, alo? Alo? Wi. Lòt kesyon ankò Guy Philippe. Gon konsta nou fè nan zòn metwopolitèn nan. Depi kèlke tan. Alo, alo. Alo, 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 ou resevwa m trè byen? Alo, alo? Ou resevwa m, ok. Depi kèlke tan, gon gwoup moun ki toujou mase zòn Channmas e ki reklame yo kòm pwòch pouvwa a, yo okipe e plizyè kwen nan zòn nan e yo anonse klèman ke pa gen okenn mouvman kont pouvwa a k ap fèt nan areya a. E m sonje an 2003, e jodi a anpil moun toujou ap repwoche Guy Philippe ki te fè atak kont e komisarya. Vini w Pòtoprens lan, se pou w abite kòm dabitid oubyen gen yon bagay espesifik w ap vin fè, kwak gen de moun ki di klèman ke yo bare lawout avèk ou nan kèlkeswa mouvman. Lobjektif de vini w lan, se kisa l ye? Ann presi e pèmèt moun yo konprann. M ta renmen ke w poze kesyon nan moun k ap di ke Guy Philippe te atake komisarya. An ki dat, an ki mwa, ki jou m rantre an Ayiti nan batay la? W te la, ou t ap kouvri l. Gen anpil lòt jounalis ki t ap kouvri l. An ki dat, an ki mwa m rantre? Ki lè yo te atake komisarya? Pandan ke m parèt, m pran kontwòl le Gran Nò, konbyen polisye k mouri sou lòd mwen? Ki sa k fèt? Lè m rantre Pòtoprens, ki sa m fè lè m rantre nan Simo? Ki sa m fè? Èske se pa yon maryaj tout tan m ap eseye fè ant tout moun, tout Ayisyen, nèg lame avèk nèg lapolis? M ta renmen pou yo mande polisye k te Okap yo, ki jan m te trete yo, ki jan m te sove yo. M ta renmen nou mande polisye k te Acul du Nord, polisye k te Plezans, èske gon moun ki te enkyete yo? Èske gon kote? E m ta renmen ke yo mande nenpòt moun ki te anba lòd mwen, ki lòd mwen, ki sa l te ye. Se te toujou pou yo trete polisye a tankou frè. Paske polisye a pa t janm ènmi nou. Polisye a pa ènmi nou. Bon, y ap pale konsa, y ap voye monte konsa. Bon, yo pa wè ke polisye m se polis nasyonal mwen an, se polis nasyonal peyi a li ye. Yo pa wè ke m ap toujou gen anpil zanmi anndan polis nasyonal la. Yo pa wè ke polis nasyonal la bezwen chanjman tou. Y ap voye monte, pran pòz bagay pou y ap eseye fè divèsyon, met divizyon. Mande nenpòt polisye ki nan Nò. Jodi a la m kwè gen youn ke m sove lavi l ki kòmandan Nò, ki kòmandan Okap. Rele l mande l si m pa sove lavi l. Rele m mande l pou wè si m pa di tout nèg mwen yo, men avèk lòd fòmèl, pa touche polisye, pa atake polisye. Donk pa okipe okenn moun k ap pale. Yo byen konnen ki lè m te rantre, yo byen konnen m pa t janm nan sa, men fòk yo toujou voye monte. Fòk yo toujou di, men sa Guy Philippe te fè pou yo dèyè kraze Guy Philippe. M pa vin la pou m vin eskize m devan nèg yo. Jodi a peyi m gen pwoblèm, pèp mwen bezwen chanjman, mwen vin la pou m di yo chanjman ap fèt. Chanjman ap fèt. Pou lòt ti mesye yo di m, pou lòt ti mesye yo di m ki kanpe e nan sou Channmas k ap pale anpil. Mwen menm m ap di tout nèg, m p ap kouri sou moun, men m p ap kouri pou moun. Jan yo vle l la e konsa m ap fè l. Jan yo vle l la. Guy Philippe resaman te genyen yon ki te fèt nan zòn Kanaran, ou mande pou popilasyon akonpanye w e ou konnen gen anpil entimidasyon k ap fèt nan zòn Pòtoprens, kout zam ap tire an veux-tu en voilà, gen yon bann gwoup ame. Lè w mande popilasyon akonpanye w w ap antre nan Pòtoprens, ou pa pè pou pa gen yon kanaj? Se sa k fè m mande lapolis nasyonal pou akonpanye nou. M kwè ke n ka fè lapolis la konfyans an grann pati. M panse ke m mande lame Dayiti pou l sispann. Pandan w tande yo di w blan an pa vle lame Dayiti sòti pou l al ede popilasyon an nan Kafou Fèy, nan tout kote ki gen bezwen. Ariel Henry mete l nan lari a kounye a pou ap pwoteje pouvwa l wi. Yo vle fè lame Dayiti k fenk fèt la ankò a tounen yon milis politik wi. E tout nèg ou wè k alatèt yo a la a, k ap pran pòz kriye, bagay fè yo mal. Tout fè enstitisyon an vle retounen ankò yon milis politik pou l fini menm jan l te fini dènyèman an. Donk, pa okipe nèg, mande lame Dayiti, mande bsap, mande lapolis nasyonal, e mande tout sitwayen kab pou yo ede n, pou yo pwoteje popilasyon an, pou nou al eseye wè kòman nou kab chanje sistèm sa a pou n pèmèt ke timoun ka al lekòl, pou n pèmèt ke nèg yo sispann vòlè, pou n pèmèt ke nèg yo ap ame jenn gason ak jenn fanm pou senmen laterè. N ap vini, m ap vini, e m ba w garanti, ou mèt kwè m, m ap gen polisye serye k ap vin pwoteje nou, m ap gen militè serye k ap vin pwoteje nou, m ap gen besap serye k ap vin pwoteje nou, e mwen menm ak sekirite m tou, n ap pwoteje tèt nou e n ap pwoteje popilasyon an. Donk, e jan m di l la, nou p ap kouri pou moun, nou p ap kouri, eskize m, nou p ap kouri sou moun, nou p ap kouri pou moun. Se jan yo vle l la. Men, revolisyon an, chanjman an, l ap fèt. Fòk li fèt e l ap fèt. Anpil moun di yo pa twò konprann, yo pa wè klè. Èske jodi a, pou listwa e pou laverite, devan lemond, aske ou nan emisyon Boukante Lapawòl, yon emisyon ki ekstrèmman prize. Ou te di m 3 kesyon wi. M te di e 5, men gen sou kesyon. Èske, èske popilasyon, èske peyi a, èske moun k ap koute w la, dènyèman m te di w èske w konsyan de chaj ou mete sou do w la? Èske tout moun k ap koute w la, èske yo ka fè w konfyans? Èske pa gen kout kouto nan do? Mwen tande e Giraud, mesye ki rele tèt li pa anmègde l, ki di l ke e ou se ekip Ariel, se nan ekip la w ye. E men nou pa konnen sa mesye ap di an. Èske anpil moun nan dyaspora a mwen toujou ap di Guy Philippe y ap tann, Guy Philippe y ap tann, Guy Philippe y ap tann. Èske moun yo ka fè w konfyans? Èske moun yo ka kwè nan sa w ap di a? Paske jodi a moun yo pa kapab. Èske aswè a ou ka pran angajman sa a? Guerrier, m kwè pèp la reponn ou deja wi. Pèp la di w li kwè wi. Al Miragwàn, al Tigwav, al Wanament, jodi a, al Okay, al Jeremi, al Gonayiv. Pèp la di w li kwè wi. Al Kafou, ou wè sa k t ap fèt Kafou nan kè yo la. Pèp la di w li kwè. E anpil lòt kote moun pa soti se paske yo gen dwa pa konprann mesaj la. Yo gen lè panse tout kote, si yo vle yo kab soti, kèlkeswa ti kwen yo ye a. Se pou sa k gen rezo sosyo kounye a la. Donk pèp la di deja ke l kwè, li konnen l ka fè m konfyans e l fè m konfyans. Tout nèg ou wè k ap pale la a, depi 3 zan peyi a antre nan yon twou ensekirite. Kote yo te ye k fè yo pa t janm fè anyen? Alò jodi a m vini, se mwen k ap fè, se mwen k mande pèp mwen an nou met tèt nou ansanm pou n chanje. Toudenkou m tounen mons lan. Olye yo ta plenyen pou Ariel ki pa kab ba yo sekirite, pou lavi di, pou lekòl timoun pa ka ale, pou manje moun pa kab manje, pou kote pou yo dòmi k pa genyen, Kounye a se mwen ki pote espwa nan pèp mwen, m vini avèk tout lespwa, m di pèp mwen m te vini e sa m ap fè e m ap fè l vre, e tout moun wè ke pèp mwen an kòmanse konprann bagay yo, je yo kòmanse ouvè e yo vle chanjman. Alò toudenkou, tout moun sa yo kont mwen, yo bezwen kraze m, yo bezwen touye m, m te gentan gen tout pwoblèm, m te gentan pa t bon, m te gentan tchoul blan pandan ke se yo k vann mwen bay blan an, yo di se ajan blan an m ye pandan se yo menm ankò k vann mwen. Yo di kounye a se ajan blan, yo di ankò yo di kounye a la m se alye Ariel. Pandan se sèl mwen k leve vwa m pou m di fòk Ariel ale avèk kèlke sitwayen serye. Donk mezanmi kisa yo vle? Kisa yo vle m fè? Sa pa ban m pwoblèm, Guerrier, paske pèp mwen kwè nan mwen. E se sèl sa m te bezwen. se afeksyon e konfyans pèp mwen. E m genyen l. Afeksyon e konfyans, ou anonse w ap antre Leyogàn, majistra di w negatif ou p ap antre, e efektivman ou pa antre, gen de moun ki di, bon, Guy pa ka fè ti Leyogàn, epi l bezwen fè gwòsè bout Pòtoprens sa a, e ki vrè rezon, ki vrè rezon ki fè w pa antre Leyogàn? Ki vrè rezon ki fè w pa antre Leyogàn? Paske te gen pyèj. Ou konn kisa yo te vle fè? Majistra fè yon ti lèt. Se pa jan l ekri lèt la non, se lespri lèt la. Sa k soti nan tèks la. Lespri a. Se yon bagay yo fè byen pou yo vin touye yon moun, de twa grenn moun, inosan, epi pou yo di se Guy Philippe ak nèg li ki vin tiye yo. Epi pou yo bay okenn pwoblèm. Fè yon pakèt bagay, yon semèn ap pale. E di men kriminèl la, men delenkan an, men vagabon an. Mwen te anvi wè moun Leyogàn yo. Men èske Leyogàn nan te osi enpòtan pou l kraze tout mouvman k ap fèt la la pou n libere pèp la, pou nou chanje sistèm nan? M te ka pa al Leyogàn. Yon ti majistra ki te ka fè m pa al Leyogàn, sa ti majistra sa a te ka fè? Si m te vle al Leyogàn, kote yon majistra? Dayè, konstitisyon an di m pa gen m mande majistra otorizasyon non. Konstitisyon an di se notifye pou m notifye lapolis sèlman. Se pa mande lapolis otorizasyon non. M ap di l ke m ap la. Se pa si m ka la non. M ap di l ke m ap la. M pa ale paske m konprann ki pyèj ki gen ladan l, kisa nèg yo ap atann, kisa yo vle fè. E m te gen enfòmasyon ke yo gen de nèg ki pase pa Jakmèl, ki pase pa anlè, ki t ap vini pou yo vin tire sou moun yo, sou kont mwen. Lè m peze le pour et le contre, m wè ke moun Leyogàn yo ap konprann mwen pi byen. Y ap pi kontan si m pa vin kite nèg yo jwe jwèt sa a e al travay pou libere peyi a. E pou n libere l, fòk se Pòtoprens mwen ye. Se Pòtoprens mwen ye. Antouka, Pòtoprens pi di wi. Si w gad Leyogàn konsa, Pòtoprens lan pi di ke Leyogàn wi. M pa pè batay non, men m pa t vle batay Leyogàn. Men si batay vini pou batay Pòtoprens, batay ap fèt. Oh. Mèsi anpil Guy, a byento. Babay. Pa gen pwoblèm. Si batay vin pou fèt Pòtoprens, l ap batay. Oh. Gwo deklarasyon wi. Chalmas ala kote gen koze papa. Yon gwo deklarasyon wi. Gwo deklarasyon misye fè. Misye fè yon gwo deklarasyon. Antouka e aswè a banm di nou yon bagay e gen 2 bagay pou n teni kont de li.